on me, O God, according to your unfailing love. According to your great compassion, blot out my transgression. Wash away all my iniquity and cleanse me from my sin. For I know my transgression and my sin is always before me. Against you, you only, have I sinned and done what is evil in your sight, so that you are proved right when you speak and justified when you judge. Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Surely you desire the truth in the inner parts. You teach me wisdom in the inmost place. Mèsi Seyè. Ouvri kè w maten an. Nou pral kontinye adore le Seyè. Nou pral kontinye glorifye non l paske l merite. Se sa nou vin fè maten an. Dimanch maten sa a. Se sa nou vin fè. Nou vin adore Sovè nou an maten an. Alelouya glwa. Fè kè w kontan nan prezans li. Glwa a Dye. Mèsi Seyè. Mèsi Jezi. Yes, alelouya. Glwa a Dye. Mèsi Seyè. Yes, Father, we thank you, Jesus. Bezwen Jezi, se sa ke mwen konnen. Nanpwen zanmi kon li lè m nan tristès. Bezwen Jezi, mwen byen kontan fè lèzòt k ap pote fado yo. Wi, m bezwen Jezi, mwen bezwen, bezwen Jezi. Amèn, se sa ke mwen konnen. Nanpwen zanmi kon li lè m nan tristès. Èske li se tout sa w bezwen? Ou pral devan li avèk sa ki nan kè w maten an. Paske se li menm ki ka rive pèmèt ke ou travèse move jou sa yo. Se li menm ki ka ba w fòs, ki ka ba w kouraj. I don't know what you're going through. M pa konn kisa k ap travèse w maten an. M pa konn kisa k ap fè w kriye. M pa konn kisa ki pote chagren sa a nan kè w maten an. Ou la se vre, men lespri w ap boulvèse. Ou la se vre, men w ap eseye ekilibre lespri w pou pa ta twouble, paske gen twòp bagay w ap travèse maten an. Ebyen, nou gen yon bon sovè. E nou pral devan li maten an. M ta renmen ke w fè priyè sa a avèk yon kè kote ke w di, Seyè, m pa gen pèsòn. Seyè, se ou menm sèlman ke ou genyen. E m ta renmen ke w fè priyè sa a avèk yon lespri ki byen dispoze. Notre Père Céleste en Jésus-Christ, Papa nou ki nan syèl la. Reke seye la makase yo makasala. Rakata makasa yala makoso yo meke yala makanana. Reke seye la makoro makira makane yana moko. Reke seye la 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 makana. Roko soroma se mara manake yala mokona. Rekete makasara. Reke shaira makana. Roko makina. La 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 makasana makasoro makayena. Father, in the name of Jesus, we proclaim and declare, Father God, oh, pran kontwòl kè nou maten an, Bondye, pran kontwòl lespri nou maten an. Reke se, reke la maka, yena maka. Bondye, apa si w pa kanpe pou nou, Bondye, advèsè a, Bondye, ap pran avantaj sou nou, Bondye. Si w pa kanpe pou legliz sa, Bondye, apa ki ka nou, Bondye. Si w pa kanpe pou legliz sa, Bondye, ki ka nou, ki avni nou, Bondye. Maten an, chè Seyè, Bondye. Entèveni, Bondye, nan dosye yo, nan dosye familyal yo, entèveni, nan dosye, Bondye, apa timoun yo, entèveni, Bondye, nan dosye, chè Seyè, Bondye, apa, oh, sèvitè, sèvant yo, entèveni, Bondye, maten sa, dans le nom de Jésus de Nazareth, gen pitye pou nou, Jezi, gen pitye pou nou, gen pitye pou nou, chè Seyè, nou deklare, Bondye, ke kominote, ke Bondye, apa chak Ayisyen ki nan Austin, Bondye, yo va grandi, Bondye, yo va pwospere, Bondye, yo va debouche yon lòt aspè de yo menm, chè Seyè. Sa k ap chache travay, yo va jwenn travay, Bondye. Sa ki pa gen pèsonn, Bondye, yo va jwenn yon konfò. Sa ke, Bondye, ki abati, Bondye, yo va jwenn, chè Seyè, yon solisyon. Paske ou di nan pawòl, Bondye, mon seul appui, seul ami céleste, Jésus seul, Jésus seul, cet ami connaît mes alarmes. Oh, maten an, Bondye, apa se sou ou nou konte. Maten an, Bondye, apa se ou menm ki tout nou, se ou menm ki fòs nou, Bondye. Se ou menm ki apui nou, chè Senyè, o non de Jezi de Nazarèt. Kanpe pou nou, kanpe pou nou, Bondye, kanpe pou nou, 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 kanpe pou nou. O maten an, chè Seyè, Bondye, ou konn goumen, ou konn aji, ou te fè l deja, e w ap fè l ankò. Sèlman yon ti mo k ape sifi pou, Bondye, apa, pou nou menm, chè Seyè, gen nan nou menm, Bondye, ki boulvèse, gen nan nou menm, chè Seyè, k ap kriye, gen nan nou menm, chè Seyè, Bondye, ki pa gen pèsonn. O maten sa, o non de Jezi de Nazarèt, chè Seyè, Bondye, aji pou nou, aji pou nou maten an, aji pou nou maten an, Bondye, aji pou nou maten an, aji pou nou maten an, Bondye, aji nan moman sa, aji nan moman sa, Bondye, pete chenn yo, Bondye, alelouya, chè Seyè, Bondye, nou priye, Bondye, apa, pou sila k ap chache travay, nou priye, Bondye, apa, pou sila, Bondye, apa, ki pa gen travay, nou priye, Bondye, apa, pou sila kote ke finans yo, Bondye, finans yo, Bondye, finans yo ap bese, nou priye, Bondye, pou timoun yo, nou priye, Bondye, apa, pou mari, pou madanm, nou priye, chè Seyè, o non de Jezi, Papa, pou sa ki lopital, pou sa, chè Seyè, Bondye, ki pa gen fòs, nou priye maten an, Bondye, pou sila yo ki pa gen pèsonn maten an, o non de Jezi de Nazarèt, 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 o non de Jezi de Nazarèt. Maten an, Bondye, aji pou nou, Bondye, maten an, aji pou nou, chè Senyè. Aji pou nou maten an, Bondye. Fè gras o non de Jezi. Papa, gen manman k ap kriye maten an. Gen chè Seyè, Bondye, tonton ki gen dlo nan zye. Gen chè Seyè, fwaye, Bondye, apa, ki rive nan pozisyon kote ke chè Seyè, yo pa kab ale vè lavan, Bondye. Aswè a, dans le nom de Jésus de Nazareth, aji non, Bondye, aji. Aji non, Bondye, aji. Aji, Bondye, aji. Aji, Bondye, aji. Pete chenn yo, Bondye. Pete chenn yo, non, Bondye. Pete chenn yo. Libète, non, Bondye. Libète pou nanm, Bondye. Libète pou nanm. Ban nou nanm, chè Seyè Bondye. Ban nou nanm. Ban nou nanm, Bondye. Ban nou nanm, ban nou nanm, chè Seyè Bondye. Ban nou nanm, chè Seyè Bondye. Ban nou nanm maten an. Ban nou nanm, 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 ranpli nou, ranpli nou avèk gras ou, ranpli nou avèk onksyon, Bondye, ranpli nou avèk pwisans ou, paske nou pa gen lòt ankò, Bondye, paske se chante a ki di, mon seul appui, c'est l'ami céleste, Jésus seul, Jésus seul, Jésus seul, Jésus seul. O maten an, Bondye, nou konnen ke Bondye, ou konn fè wout, nou konnen ke Bondye ou konn pale, nou konnen ke chè Seyè Bondye, pa gen anyen ou pa ka fè, Bondye. Lè w pale, letènite anvayi, au nom de Jésus, qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen, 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 amen. Mèsi, Bondye. Ann di ansanm, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. E maten an, nou kontan pou ke nou adore le Seigneur en esprit et en vérité. Nou konnen ke youn nan bagay enpòtan ki fè pati de adorasyon nou, se sa ke nou pote dans la maison de l'Éternel. Se ke se ofrann avèk dim nou, se sa ke nou pote ki ka konplete ladorasyon nou maten an. Ou menm ki antre la, nou kwè ke pawòl Bondye di konsa, apportez de la dîme et les offrandes dans la maison de l'Éternel, afin qu'il y ait de la nourriture, pou ke nou ta ka kontinye ale vè lavan. So, ou menm maten an ki genyen kòm devwa, ki genyen kòm sa yo rele yon angoman pou konplete adorasyon, n ap mande ke pandan kòbèy la va pase, ou va mete nan ofrann lan sa ke ou pote, ou ka rive depoze nan kòbèy la sa ke ou patisipe pou la gloire de Dieu. Li di konsa ke, li di konsa, kèlkeswa sa w bay, kèlkeswa sa w bay, l ap aseptab. Depi w bay li a tout kè w, depi w bay li daprè sa w genyen, pa daprè sa w pa genyen. N ap mande w va pote, fè sa pou la gloire de Dieu. Gen kat fason ou ka fè sa, ou ka bay li pandan kòbèy la ap pase, ou ka bay li an pèsòn, e ou ka bay li sur Cash App, e ou ka bay li sur Zelle, pou ke nou ka rive kontribye pou la gloire de Dieu. Paske lè w fè sa, bagay la prale vè lavan. San ou menm, travay la p ap ka avanse. E m kwè ke avèk ou menm, nou ka rive akonpli de bagay ekstraòdinè pou la gloire de Dieu. E nou di w mèsi paske ou te adore ansanm avèk nou. Nou di w mèsi pou prezans ou. E nou di w mèsi dèske nou kontan wè w maten an. Nou di w vle di mèsi avèk tout ekip la ki te bay kout men nan mennen nou devan le trône de la grâce. E anons siplemantè ke nou genyen, m ap mande madanm mwen li va pale brèfman sur rankont dam yo, e ou va vin devan, ou va pale avèk yo pou rankont ke nou va genyen twazyèm dimanch lan, ou va vin fè anons sa trè brèfman afen ke nou ka ouvè, nou ka fèmen chapit sa pou n ale vè lavan. Nou di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Ah, legliz pa vin dòmi sou mwen nan. Nou di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Alelouya. Bondye beni nou. E nou pa vrèman gen anpil pou nou di non. E chak twazyèm samdi, nou reyini la, nou menm dam nan, a 5 è edmi. E nou fellowship ansanm, nou manje, nou priye. E nou rete nan la parole de Dieu, paske nou konnen se pawòl la ki kapab ede nou pou nou transfòme, e pawòl la ki kapab ede pou m renmen w, pou w renmen mwen, e se pawòl la ankò ki kapab ede m pou m gen pasyans ansanm avè w. Se pa gen lòt bagay ki kapab fè, e nou vle rete nan pawòl la tou, paske se pawòl la k ap ede nou pou n konn ki moun Bondye ye, pou n konn ki moun n ap sèvi a. E depi w konn ki moun Bondye ye, w ap yon lòt moun, nou p ap menm moun nan ankò. E nou vle yon transfòmasyon kapab fèt nan nou menm dam yo tou, paske nou konnen se nou menm Bondye anchaje nan mezon an pou nou kapab kondwi timoun yo nan dwa chemen an. So sa vle di fòk nou konn la parole de Dieu, si nou pa konn la parole de Dieu, nou pa kapab ede timoun yo, e timoun yo tou yo p ap kapab grandi. E lè yo ale deyò, lè yo al nan kolèj, se sa fè yo twouble, yo confuse. Men si yo konn lapawòl, nou menm nou konn lapawòl, nou ba yo lapawòl, yo va grandi. An nou fè l pou la glwa de Dye, paske yon legliz ki pa kanpe sou lapawòl de Dye, m pa kwè l ka kanpe fèm pandan lè moman, lè movè jou. E nou bezwen rete nan pawòl la, lè movè jou yo vini, pou nou kapab kanpe djanm ansanm pou nou priye pou lòt. Ke Bondye beni. Nou antre, nou ap kontinye avèk seri sa, e kote ke nou genyen devan nou yon seri ki trè enpòtan, e nou ap pale sur la prière. N ap pale sur la prière, e kote ke se youn nan bagay ki enpòtan. Konbyen moun ki kòmanse pratike devwa ke nou te pale a yè, dènyè fwa? Konbyen fwa, konbyen moun ki te gentan pratike sa? Paske semèn dènyè nou te pale de li enpòtan pou nou pran omwen de 5 minit chak jou oubyen chak moman, nan maten, nan midi, nan aswè, pou ke nou ale devan Bondye. Konbyen moun ki te fè sa? San pa gen ajoutman, hein? Konbyen moun ki te fè sa, hein? Konbyen sa? Ok, ok. M konnen gen nou nan nou la, nou se veteran, nou se veteran. Nou, m ta di nou ka fè plis ke 5 minit, hein, men nou vle, as it go to last week's slide for me instead of this one. Kote ke nou te di sa, se paske nou vle antrene timoun yo. Nou vle ba yo sa yo rele, m ta di yo konsa ke yon modèl. Sa yo rele okazyon pou yo rele w pou di, ban m, manman priye pou mwen, papa priye pou mwen. Men si ke nou antrene yo pandan vakans lan la, pou yo di konsa ke, ey, le maten avan ke yo leve, yo pran telefòn nan, mete telefòn nan de kote, pran 5 minit deja, paske m te mande Naomi, e kòman sa te pase? Li di m konsa ke, a, m pa kache di w mwen te fè li wi, men mwen te manke pawòl pou m te di. M te manke pawòl pou m te di, paske li di m konsa lè m ap gade 5 minit lan, 5 minit lan te vrèman long. Ebyen m ka konprann sa, se sa fè ke an reyalite, nou vle kontinye avèk seri sa pou ke nou ka di timoun yo, pou ke nou ka ankouraje tout legliz la tou, pou ke nou ka rive priye, men yon vi de priyè ki enpòtan. Man, you still give me the one from last week. You still give me the one from two Sundays ago. If you could find the one I preached last week, that would be pretty good for me. But anyway, maten an, nou ap antre dirèkteman dans le psaume 51, afin ke apre sa mwen va fè kèlke rezime ansanm avèk ou pou ke nou ka ale vè lavan. Le psaume 51, se yon sòm ki vrèman enpòtan. An nou kanpe pou ke nou li sòm sa. M ap li li an fransè paske se seksyon fransè a ke mwen gen, eskize mwen. Men m ap li li an fransè, m ap li tout sòm nan e ou menm ou va prete atansyon nan lang ki konvenab oubyen se anglè ki ka konvenab a ou menm, ou ka prete atansyon avèk sa pou mwen, pour la gloire de Dieu. Le psaume 51. Li di konsa ke, Aie pitié de moi, ô Dieu, toi qui es si bon. Efface mes transgressions, tu es si compatissant. Lave-moi de mon péché. Purifie-moi de ma faute, car je reconnais mes torts. La pensée de mon péché me poursuit sans cesse. Contre toi, contre toi seul, j'ai péché. J'ai commis ce qui est mal à tes yeux. Voilà pourquoi tu es juste quand tu émets ta sentence, et tu es irréprochable quand tu rends ton jugement. Je suis depuis ma naissance marqué du péché. Depuis quand ma mère j'ai été conçu, le péché est attaché à moi. Mais si tu veux que la sincérité demeure au fond de mon être, tu m'enseignes la sagesse au plus profond de moi-même. Purifie-moi du péché avec un rameau d'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Fais résonner à nouveau la joie et l'allégresse pour moi. Les os que tu as broyés retrouveront la gaieté. Ne considère plus mes péchés, tous mes torts et efface-les. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me renvoie pas loin de ta présence. Ne me reprends pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie du salut que tu as accompli, et affermis-moi par ton esprit généreux. Alors je pourrai montrer à qui est coupable le chemin que tu prescris, pour que les pécheurs reviennent à toi. Ô Dieu, toi le Dieu qui me livre, viens me délivrer du poids de mon crime. Alors par mes chants, je proclamerai ta justice. Le verset 17. Éternel, ouvre mes lèvres et je te louerai. Car tu ne désires pas que je t'offre un sacrifice, je t'aurais offert des holocaustes, mais tu n'y prends pas plaisir. Le seul sacrifice qui convienne à Dieu, c'est un esprit humilié. Ô Dieu, tu n'écartes pas un cœur brisé et contrit. Dans ta bonté, fais du bien à la ville de Sion et bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir à des sacrifices qui sont conformes à la loi. Holocauste et offrande totale, et l'on offrira des taureaux sur ton autel. Amen. Ou mèt chita pour la gloire de Dieu. Maten an, nou gen kòm sijè maten an, la puissance de la repentance, la puissance de la repentance, the power of repentance, la puissance de la repentance. Maten an, daprè ke vèsè ke nou sot li la nan le psaume 51, se yon psaume ki vrèman koni, e nou kwè ke maten sa se yon revizyon pandan se tan ke nou pral antre nan lapriyè pour la gloire de Dieu. Pandan ke nou nan seri de priyè sa, e m pa konnen si ke nou jwenn li, bon, si pa jwenn li, de toute fason, m ap oblije ale vè lavan. Pandan ke nou nan seri de priyè sa, nou itilize yon fòmil pou ke nou ka vrèman rete nan kontèks de priyè la. Nou di dans la lettre P, paske lè n ap eple prayer, oubyen lè n ap, la di kòman dekrive priyè, nou di la lettre P an anglè prayer, la lettre P, li prezante, se prezante nan prezans Bondye avèk reverans. Prezante nan prezans Bondye avèk reverans, oubyen prezante nan prezans Bondye avèk louwanj. Present in his presence with praise. Prezante nan prezans Bondye avèk louwanj. Qu'est-ce que ça veut dire? Sa vle di ke Bondye kreye tout bagay. Li di, au commencement, Dieu créa. Sa vle di ke lè n ap apwoche vè Bondye, n ap apwoche vè yon Dye ki siprèm, yon Bondye ki pa genyen rival, yon Bondye ki kreye tout bagay o avèk atravè pawòl li. Yon Bondye, quand il s'agit de Bondye, nou pa ka mete anyen nan e kad sa. Lè w ap gade galaksi yo, pa egzanp, solèy la egziste, lalin nan egziste, latè egziste, tout bagay ale dwat jan sa ta sipoze a. Ki enjenyè ki te ka dezinye yon bagay konsa? Sa vle di Bondye pa gen rival, Bondye pa gen parèy, Bondye pa gen sa yo rele yon kenn bagay nou ka mete nan ran ni. Ebyen, lè n ap apwoche vè prezans Bondye, nou dwe apwoche Bondye avèk respè. E rezon ki fè ke nou dwe apwoche Bondye, kòman ke nou ka apwoche Bondye avèk respè? Nou pa antre nan prezans Bondye, m ta di konsa, m ta di konsa, a kèlkeswa mantalite, men nou antre avèk prezans Bondye pou ap dekrive karaktè Bondye. An en mo, Bondye renmen lè w vin nan prezans li, w ap fè djòlè de li menm. Konbyen moun ki renmen lè moun fè djòlè pou li, hein? Lè moun di, ah, monchè, ah, monchè, pa gen yon bagay ki bèl lè w wè madanm mwen byen abiye pou l di m konsa, ah, ou konn sa m di, bon, maten an, ou pa di m byen abiye, hein? Sa vle di ke, antanke nati imènman palan, nou renmen lè moun fè djòlè pou nou. Bondye renmen sa tou. Bondye renmen lè nou fè djòlè pou li. So, sa vle di ke nou di konsa ke atravè lapriyè nou, pa oze antre nan prezans Bondye pou vin mande li san ke w pa dekrive, san ke w pa revere, san ke w pa bay Bondye respè l merite a. E nou di konsa ke an bon kreyòl, si w fè sa, y ap rele w maledve. Imajine w ke w gen yon timoun, pa vre? Timoun nan sot lekòl. Premye bagay li sot lekòl, li pa menm salye w menm. Li antre, l di, O manman, kot manje a? Manman, kot bagay? Li antre, li wè w la wi. Ou fin kanpe w fè manje a, li di, O, man, pa gen manje. Non, w ap di, e, w ap di, o, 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 eskize m, ou pa wè m kanpe la, en? Oubyen mari w ta antre, li pa menm salye w menm, li pa mande w anyen menm, li antre, annik antre frijidè a, l pran galon lèt la, l mete, li pa menm di, men kisa w ap di? W ap di, mezanmi mre, comment ça se fait? Se la menm fason, lè w ap antre nan prezans Bondye, toujou fè si e sèten ke ou gen yon respè, ou di Bondye, ou dekrive Bondye yon fason ki ekstraòdinè atravè des livres de psaumes. Se sa ke nou te wè la dimanch dènyè nan livre de psaumes. Nou te di konsa ke loure, loure Bondye, loure Bondye dans son sanctuaire. Sa vle di ke n ap adore Bondye pou sa Bondye ye. E dezyèm pati ke nan akwonim ke nou di nan priyè la, se la lettre R ki reprezante ke se repanti, repantans. Li di konsa, repanti, se ke ou toujou ap prezante sa ke ou fè ki pa bon, oubyen sa ke kòman ou te ofanse Bondye, ou prezante devan Bondye avèk yon kè ki vrèman mete w nan pozisyon kote ke sa w te fè, sa w te di, kòman w te aji, ki te fè Bondye mal oubyen ki pa t fè Bondye plèzi, ou vini avèk yon kè de senserite pou ap mande Bondye padon. Ban m di yon bagay ki trè byen, yon bagay ki byen enpòtan. Lè ke w bay Bondye lavi w, lè ke w fin asepte Bondye, ou otomatikman sa yo rele, gen sa yo rele yon garanti oubyen yon relasyon ke ou sipoze konekte, ou sipoze genyen oubyen ou gen ansanm avèk li atravè konfyans ke w mete nan Bondye. Sa se li enpòtan. Men dezyèm bagay ke w dwe konnen ke pandan ke w ap viv sou tè sa, gen sa yo rele, m ta di w konsa ke gen bagay ke w ka fè. Pa egzanp, ou ka di konsa ke ou ka gade yon bagay ou pa t sipoze gade, ou ka pale yon fason ou pa t sipoze pale, ou ka tande yon bagay ou pa t sipoze tande, epi lè w fè l konsa, otomatikman si Sentespri Bondye nan lavi w, w ap wè ke otomatikman gon bagay ki fè w mal alèz. Pa gon moun ki konn fè yon bagay pafwa, otomatikman ou fin fè l, ou fin di yon pawòl, ou santi ke ou gon deranjman ki fèt, hein. Pa gon bagay ou konn fin gade, lè w fin gade ou santi ke kò w bat. Pa gen moun ki konn sa, sanble se mwen menm sèlman ki konn konsa, hein. Pa gon bagay ou konn di yon moun, ou di konsa, men, kè mwen, ou santi ke gon bagay ki pa nòmal. Sa yo rele, ou konn sa yo rele, sa yo rele konsyans. Konsyans ou. Konsyans ou, se sa ke Bondye mete nan ou menm, ki gen diferans antre animal avèk lòm. Paske yo fè nou konnen ke animal la pa gen konsyans, men lòm nan gen konsyans. Lè lòm nan fè yon bagay, li gen yon bagay ke nou ka wè lakay nou, se ke depi otomatikman nou fè yon bagay ki pa bon, ou di konsa ke, oh, konn sa pase, sa m te fè a ki mal. Epi se la menm fason, lè ke nou menm pèsonèlman n ap lapriyè, n ap antre nan prezans Bondye, nou antre nan la lèt R ki siyifi ke repanti, repanti fot ou yo devan Bondye. Qu'est-ce que ça veut dire repanti fot ou yo devan Bondye? Repanti fot ou yo devan Bondye, li siyifi ke, m ta di konsa, se tout sa ke ou konnen ki fè ke ou menm pèsonèlman te fè yon bagay ke ou konnen ou pa t dwe fè, lè w al nan lapriyè avan menm ou mande Bondye pou kay la, pou Bondye delivre w, pou Bondye aji pou ou, pou Bondye pale pou ou, ou dwe repanti, ou dwe konfese pou Bondye ka aji. Anpil defwa, nou menm ankò, nou ta renmen, anpil defwa ankò, ou se youn nan moun ki bloke priyè w yo. Ou se youn nan moun ki bloke priyè yo. Qu'est-ce que ça veut dire, pasteur? Li vle di ke toutotan ke, m ta di w konsa, ou prezante nan prezans Bondye, ou vyole etap sa a, ou vin mete tèt ou nan pozisyon kote ke sa k pou ta fèt la, li pa ka fèt. Qu'est-ce que ça veut dire? David se t on nonm ki ba nou egzanp sa a. David se t on nonm ki te vrèman, la Bible décrivait David comme yon zanmi de Dieu. Men David vin yon dènye kote nan 2 Samuel, kote David vin fè yon, m ta di konsa, misye fè yon erè. Erè ke David fè a, nan 2 Samuel chapitre 11, erè David fè a, David vin gade yon dam ki te vrèman bèl. Dam nan te rele Batchiba. Lè David vin wè dam sa a, David gen yon zye, convoitise des yeux, ki vrèman fikse sou Batcheba. A lenstan zye David fikse sou Batcheba, David di konsa ke youn nan sèvitè l yo, Al dèyè Batcheba pou mwen, m ta renmen Batcheba kòm madanm mwen. Men lafason ke David fè li, David fè li an gwo kòlèt, an gwo somodo, misye di antanke wa, ou konn sa k fa fè? Dam sa, menm gen m genyen an pakèt se vre, men dam sa m ta vle li. Ebyen nou tout konn istwa pou m sove tan an, David ale vre, misye fè sa l ta dwe fè, yo pote Batcheba ba li, Batcheba li kouche avèk Batcheba, Batcheba vini an plèn senti, apre sa misye fè yon dènye kote, misye tiye mari Batcheba ki te rele Uri, e alenstan, kounye a Bondye nan syèl la l ap dekrive, l ap gade David, l ap di mesye o gad David mezanmi o gad sa misye ap fè. E alenstan menm, David fè yo tiye Uri, E Bondye voye pwofèt Natan kot David. Lè Bondye voye pwofèt Natan kot David, li di David konsa ke, David, Bondye desi de ou menm. Ou se yon moun ke Bondye chwazi. Men sa w fè a, si ke ou te genyen nesesite, si w te vle mande Bondye pou lòt fi, Bondye t ap ba ou li. Men sa w fè a, w ap peye l. Non sèlman w ap peye li, men ou gen wayòm ou k ap peye li. M ap di w yon bagay maten, ou menm ki manman pitit, ou menm ki ap leve la maten an, veye, veye. Gon pwovèb ayisyen yo di, bèt ki gen ke pa janmen dife. Gon bagay ou fè. Si ke maten an, pandan ke nou pral pran ti tan sa pou nou priye, paske gen priyè pou nou fè, nou pral konfese, men gen bagay ou fè, menm lè ou antre nan levanjil, men toutan ke ou pa konfese sa w te fè a, se nòmal w ap wè vi w rete menm jan. Gon fanmi ou antre, ou wè ke pitit, depi w ap gade fanmi an, depi se timoun, de jenerasyon an jenerasyon, ou wè yon linyaj, yo tout menm jan. Yo pa ale byen, yo pa marye, y ap viv nan plasaj, non sèlman yo pa viv nan plasaj, ou wè lavi yo tèt anba. E pandansetan, w ap di konsa, men kisa k fè sa? Men pa bliye ke gon bagay. jenerasyon ansyen, ansyen, ansyen te fè, ou ka antre nan levanjil se vre, men ou poko janm kase kòd avèk lyen sa yo. Ou konn kòman sa yo rele? Yo rele sa, yo rele sa, m ta di konsa ke malediksyon. Malediksyon, bon, m ta di konsa, yo rele sa an anglè, yo rele, bon, m ta di konsa ke sa se yon curse ki pandye sou yon tèt yon fanmi. E lè yon curse tonbe sou yon tèt yon fanmi, ou konn sa sa vle di? Ou ka revre ke ou w ap sèvi Bondye se vre, men gon pwogrè w ta sipoze fè ou pa janm ka fè li. Paske curse la, li sitèlman wo sou tèt ou, li gon plas li jwe nan lavi w. Ebyen maten an m di o non de Jezi ke tout moun maten an ki te fè yon bagay, m ta di w tout ofans familyal ki te fè an jenerasyon an jenerasyon, de jenerasyon an jenerasyon, ke li va brize maten o non de Jezi. Gon bagay, gon fason lavi w pap travay byen. Li mande pou poze Bondye kesyon. Gon fason ke w prale, li mande pou poze yon kesyon. E menm nou menm tou nan osen ayisyen, gon fason ke nou wè nou ye antanke ayisyen, li lè pou nou mande nou kesyon tou wi, sa fè ke pèp nou an, nasyon nou pa ka pwogrese. Poukisa se toutan vay ke vay peyi Ayiti, prezidan apre prezidan, prezidan apre prezidan, nou prale menm jan? Ban m di w, ban m di w yon bagay. Daprè sa ke istwa fè nou konnen ke depi an 86, depi, m ta di, depi sou Duvalier jiska nos jours, yon sèl prezidan ki ta sanse fè manda li, ou konn kiyès li rele? Guess pou mwen. Kiyès ou panse? Mèsi Preval. Aprè sa tout prezidan koudeta, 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 tout prezidan koudeta. Sa vle di ke lè w ap gade yon peyi konsa, li pa nòmal. Paske yon prezidan, li sipoze ke, m ta di w konsa ke, tèmine manda li. Si ke li rive nan pozisyon, li pa egzekite, yo kenbe l nan yon bagay selon lalwa, kisa yo ta fè l? Yo ta jije li, yo ta sipoze mete li selon lalwa. Men se yon pwoblèm li ye. E pwoblèm sa ap swiv nou anpil, anpil. Anpil defwa, depi Ayisyen an pa dakò, youn nan bagay li di w m ap ba w bra kale. Ou konn sa bra kale vle di? Bra kale di mwen m ap pran l, m ap pran l kòmsi kòm fòm pa m. Sa ki sa, kèlkeswa lè a depi 100 koule, 100 mèt koule, sa vle di ke kèlkeswa prensip la, nou pa genyen, e kòmsi ta dwa mantalite k ap degaje a, se yon bagay ki degaje depi sa yo te aprann nou nan istwa Dayiti. Istwa Dayiti fè nou konnen ke Ayisyen, se sa yo di nou, dans la nuit du 13 au 14 août, yo fè nou konnen ke pandan ke revolisyon ayisyèn ap kòmanse, nèg yo dedouble, nèg yo bre san kochon. Menm tan san kochon, nèg yo dedouble, nèg yo al rache, yo demaspinen, yo bagay. Sa vle di ke depi a la baz, gon pwoblèm k ap deraye. Now, gen bagay ki fèt, jan l fèt la, li fèt konsa. Men èske se konsa l ta sipoze ye? Men an reyalite maten an, kisa ke nou vle antre? Nou vle antre ke genyen pwisans nan padon, nan pwisans nan mande padon. Premye pwisans ki gen, premye bagay, premye rezon ki fè w ka konnen pwisans nan mande padon, se lè ke moun nan pran konsyans sa l fè a, li pa bon. Lè w pran konsyans sa w fè a pa bon, ou konn sa l mete w nan pozisyon, li otomatikman ba w pozisyon pou ke ou ka kontinye ranje sa k pase a. Toutotan ke w ap fonksyone, toutotan ke w ap apwoche vè Bondye, ou pa reyalize ke ou fè yon bagay, ou fè ke m ta di w, ou fè de bagay ki mal, ou fè m ta di w aji yon fason, ou pale yon fason, ou tande yon fason, ou prezante devan Bondye kòm yon gwo lestomak, ou konn sa w ap fè? Ou di Bondye, ou se moun gade ki pafè, ou se moun ki pa bezwen padone. Men kisa li di nan Women 3, le vèsè 23. Men kisa li di? Li di konsa, Tous sont péchés, sont privés de la gloire de Dieu. Tout moun, tout moun, tout moun se pechè. Men an reyalite, atravè le sang de Jésus-Christ, nou gen la pozisyon de redanmsyon atravè le sang de Jésus-Christ. E nou se tèlman sa te enpòtan, lè n ap apwoche devan Bondye, nou sipoze gen yon konsyans kote ke nou reyalize ke sa nou fè pa bon. Se la ke David vin antre. David di konsa ke, O Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté, selon ta grande miséricorde. Kisa David fè apèl? David fè apèl avèk la compassion de Dieu. Lè w ap lapriyè, avan ke, lè w fin eleve Bondye, dezyèm bagay ou dwe fè Bondye, ou te di Seyè a ke, padon pou sa ke mwen fè m pa menm konnen. Gen bagay ke nou fè, nou pa menm konn sa nou fè a. Gen yon fason ke nou aji, nou pa janm konnen kisa n ap di a. Paske lè w ap antre nan Bondye nan lapriyè, paske sa n ap eksplike a, li sitèlman enpòtan, li enpòtan pou non sèlman ke pou jodi a, men pou jou k ap vini yo, paske lè ke nou prezante devan Bondye, nou pa prezante devan Bondye jis avèk de moun kòmsi ke ki pafè, men nou prezante devan Bondye atravè de moun nou konnen ke nou fè bagay ki fè Bondye, ki ka fè Bondye, ki ka fè Bondye, m ta di konsa, ofanse Bondye, men nou prèt pou nou mande Bondye padon. Pa egzanp, ban m di w, ban m yon egzanp. Imajine w ke, sa se yon egzanp. Imajine w ke mwen menm ak madanm mwen, nou gen yon malalèz, pa vre? Nan malalèz ke nou genyen an, e li mennen ke pou m al retounen devan li, pou m al pale avèk li. Kèlke, aprè, atravè kèlke minit oubyen atravè yon jou oubyen 2 jou. Men, an reyalite, malalèz ke nou te genyen an, se yon bagay mwen te di, li te fè l fache. Kounye la, men lè l rive kounye la, pou m al di konsa, cheri, kote, èske, pa egzanp, m di konsa, cheri, èske ou ka ede m avèk sa? Kisa w panse ke madanm mwen pral di m? Li pral di m, li pral gade m yon fason ki dwòl, li pral di m konsa ke, ou kwè ke talè a la, oubyen kèlke minit dayè, jan w te pale a, ou te fè m fache, kounye a w bezwen m tou pou ke mwen ka rive fè sa w ap fè a? Epi anpil de fwa, kisa sa l mande? Li mande m ke gade, premye bagay m dwe konprann pou ke mwen pran konsyans sa m te di la, mwen te mal di li, e dezyèm bagay ke mwen mande l eskiz pou sa p ap repete ankò. Ban m di w yon bagay, dezyèm bagay ki enpòtan, se ke lè w repanti, ou pran konsyans, men dezyèm bagay lè w repanti, ou pa repete sa w te fè a menm jan ankò. Ou pa repete menm bagay la ankò. Ban m di w yon bagay. Men kisa ki enpòtan. Lè w repanti, men kisa repanti? Li mande ke ou chanje mantalman, ou chanje mantalman, ou chanje au fond du cœur, afin ke ou pa repete sa w te repete a ankò. Atravè Labib, wè, m pa janm wè David fè menm erè l te fè a ankò. Li pa menm, li fè lòt erè, men li pa fè erè sa. Sa vle di ke lè w vin devan Bondye, pa pran Bondye kòm yon ti poupe pou di Bondye m mande w padon pou sa, men pandansetan ke ou rete nan menm bagay la toujou. Sa vle di ke lè ke ou mande Bondye padon, ou di Seyè m mande w padon dèske mwen te pale konsa avèk frè mwen, men ban m kouraj pou m pa pale konsa avèk li ankò. Sa la vle di ke ou repanti de sa w te di a. Repantans pa vle di ke ou mande Bondye padon maten, ou mande Bondye padon a midi pou menm bagay la, men pandansetan ou rete nan menm bagay la. Si ke pa egzanp, kounye a ban m retounen ankò. M di konsa, m di youn nan nou la, eskize m pou m fè menm bagay. M di konsa, m di yon bagay, m mande w eskiz pou m pa, pou sa ke m te di a. Men demen si Dye vle m fè menm bagay la ankò, kisa w ap di? W ap di m konsa, èske m serye tout bon vre? So sa vle di ke lè ke nou repanti, li pran yon li pran lòt mantalite de konsyans. E sa David, se sa David di la wi. David di konsa, lave-moi de mon péché, purifie-moi de ma faute, car je reconnais mes torts. Lè w rekonèt tò, ou pran konsyans, men dezyèm bagay li di konsa ke, contre toi seul j'ai péché, j'ai commis ce qui est mal à tes yeux, voilà pourquoi tu es juste quand tu émets ta sentence et tu es irréprochable quand tu rends ton jugement. Je suis depuis ma naissance marqué du péché. Quand ma mère, j'ai été conçu, le péché est attaché avec moi. Men li di kwa, mais tu veux que la sincérité demeure au fond de mon être. Maten an, sa ki enpòtan, pou repantans ka gen pwisans, li mande ke pou ke nou sensè nan sa ke nou di Bondye. Youn nan bagay ke ki ka moutre senserite nan repantans, se lè w pa repete menm bagay la ankò. Lè w pa repete menm bagay la ankò, kounye a ke ou konn sa w vle di, ou di Bondye, ou di sètènman mwen sensè nan sa m ap fè a. Qu'est-ce que ça veut dire? Sa vle di ke, an reyalite, m konnen ke nou tout ki la, nou nan diferan sezon. Nan sezon ke nou ye a, li enpòtan pou ke nou ka rive konprann poukisa w ap priye depi lontan, Bondye pa reponn priyè w. Yon moun k ap priye depi lontan ke Bondye pa reponn priyè l, ou konn sa k ap pase, moun nan ap dekouraje. Konbyen moun la? Èske sa, èske pa gen yon fason w di, men depi tann dat m ap priye. Ou ka di sa nan bouch ou di m p ap dekouraje, m toujou wè, men ou santi anndan w dekouraje. W ap priye lontan, men w di anndan w dekouraje. Ban m di w, ban m yon istwa. Yon pastè ki t ap preche, li di mwa, gon dam ki te gen, ki te abite avèk yon lòt dam. Tande byen, ouvri zòrèy nou. Men, dam li te abite a, li te gon pitit. Gon lè k rive, Dam nan vini, li fè yon bagay, li tiye pitit lòt dam nan. Tande byen. Lè l tiye pitit lòt dam nan, kounye a menm, yo antere timoun nan, yo pa janm dekouvri sa k fè timoun nan mouri. Men vin rive yon dènye kote, kote ke dam ki te tiye lòt timoun nan, dam sa marye, kounye a li move on, l al yon lòt kote. Men dam nan rive yon dènye kote, dam nan pa janm ka fè pitit. Li pa janm ka fè pitit ditou. Pandan li pa janm ka fè pitit ditou a, y al ka doktè, y al eseye, e wè, analize, yo di mwen a tout bagay dam nan byen. Men, gon dènye vin kote, kounye a dam nan konvèti, kounye a l ap mache avèk Bondye. Pandan l ap mache avèk Bondye, li rive yon dènye kote, pandan ke li antre, pandan ke nan legliz l ap mache a, gon jou k rive, gen yon pwofèt k ap preche. Pwofèt la ap preche, kounye a, li vin kot pwofèt la. Pandan dam nan ap avanse vè kot pwofèt la konsa, pwofèt la di dam nan, ou wè ke w ap mande Bondye pou yon pitit? Li di konsa, Bondye p ap janm ba w pitit nan vi w. Kè dam nan sote pi. Li di konsa ke, li di dam nan, menm lè ke w ta adopte yon pitit, pitit la ap mouri. Kounye a dam nan di konsa, poukisa? Pwofèt la di konsa, gon bagay ou te fè lontan, ou konn sa w te fè a, e sa w te fè a ou te mal fè li. Li di, toutotan w pa konfese, Bondye p ap janm ba w pitit. Men se lè sa dam nan vin rive konprann ke rezon ki fè l potko janm gen pitit la, se paske, byen ke li t ap mache avèk Bondye, se vre, gon peche l te fè, sa te bloke benediksyon li, sa te bloke delivrans li, sa te bloke pou lavi l ka ale vè lavan. Men petèt maten an, se pa pitit ke w manke. Men petèt maten an, se lavi w ki pa balanse byen. Men petèt ke m ta di w konsa ke ou Ozetazini, se vre, men jan w ap viv la, ou di konsa, men m pa konn pou kòman lavi m ye a. Men gon opòtinite maten an pou n fè yon priyè de repantans. Kòman ke David di, men kisa David di, pandan ke nou pral priye, nou pral pran kès priyè sa, li di konsa, Purifie-moi du péché avec un rameau d'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Fais résonner à nouveau la joie et l'allégresse. Sa vle di David ap konfese erè ke li te fè a Batcheba. Gen erè ke nou fè, byeneme, toutotan ke menm lè ke n ap sèvi Bondye, men toutotan ke nou pa repanti de yo menm, gen delivrans nou p ap ka jwenn. E sa fè ke mwen menm, chyen, m di w konsa ke, menm jan ke nou li atravè Labib ke Bondye beni jiska katriyèm jenerasyon, e konsa tou malediksyon tou, li ale jiska katriyèm jenerasyon tou. Gon fason paran w te konn ap sèvi. Menm lè w anndan levanjil, gon lyen ki sipoze koupe. Gon kote brat ogatwa te konn ap woule. Ayisyen nou ye, nou konn sa m ap pale a. Sonje gon lè m te timoun. Pa w serye, lè sa m te timoun. Nou konnen, gen de bagay lè w ap grandi, se swa ke w al ka Bondye, pafwa moun ap tire paske nan lakou m leve a, m te di konsa moun yo ap sèvi. Gen bagay, gen manje w te konn manje Ayiti. M ap di w konsa, m ap di w yon bagay. Ou wè, menm jan ke w ap gade mond sa w ap gade a la, li fizik, men li osito espirityèl tou. Gen pa ke nou fè san ke nou pa menm konnen. Sa vin, menm lè ke n ap mache avèk Bondye, nou wè ke nou poko ka pwogrese, li mande pou ke nou fè antre nan yon konfesyon. Ou konn sa konfesyon vle di? Konfesyon vle di ou pral konfese pou sa gran gran paran w te fè. Ou pral konfese pou timoun ou e ou pral konfese pou lavi w. Ou pral brize. Kòman ou pral fè sa? Paske gen fanmi ou soti, gen fanmi ou soti, fanmi pa jwe. Gen kote ou soti, ou gentan konnen kote ou soti a, se yon fanmi ki pa jwe ditou. Men m di w yon bagay. Pa gen yon bagay, menm jan ke Bondye, Bondye se yon Bondye de jistis. Li respekte e Bondye pap janm antre nan yon kote toutotan ke w pa ba l dwa. Se yon bagay ki trè byen. Ban m di w yon bagay. Gen bagay, menm lè ke w ap sèvi Bondye, se ou menm ki pou di w pa dakò. Paske, ban m di w yon bagay, menm jan ke lakay Bondye gen sa yo rele, Bondye se yon Bondye de jistis, sa vle di ke pou Bondye ka rive ba w jistis, se pou w antre nan yon dènye kote, pou w al di konsa ke ou konn sa k pase, Gran papa m te konn ap fè l konsa, men jodi a o non de Jezi mwen pa dakò avèk sa. Ke lyen sa ka brize o non de Jezi. M tande yon nonm ki t ap temwanye, li di m konsa ke chak lè li rive pou l al marye, pandan l ap dòmi, li wè yon jèn gason, misye fin lekòl li, misye pa janm al Ayiti ditou. Li fin lekòl li, nèg ap byen travay. Misye di m konsa, pandan l ap dòmi, lè dat rive pou maryaj la, pandan l ap dòmi, li wè yon dam vin dòmi avèk li. Lè dam nan vin dòmi avèk li, li di kwa nan demen l leve, kèlkeswa plan maryaj la te gen pou l ale vè lavan, maryaj la kraze. Misye di konsa, dènye kote, misye di konsa, lè l rive pou l pran pwomosyon nan travay la, bagay yo prale byen. Depi l rive pou l pran pwomosyon, li wè dam sa vin kouche avèk li nan dòmi. Tout bagay gate. Men pandansetan, misye se yon Ayisyen l te ye. Li pa janm al Ayiti ditou. Kisa k te pase? Paske gran gran paran li te fè yon kontra. Kontra sa a, li vin swiv li menm lè l nan legliz. Jou k pral delivre misye, se lè misye rankontre avèk yon homme de Dieu. Li ap eksplike homme de Dieu a sa. Kounye a, homme de Dieu a kòmanse ap pale misye, ap mande misye kesyon, ap mande misye kesyon. E lè sa misye pral dekrive, lè misye ap rele paran li, lè paran pral di konsa, wi, lè w te timoun, nou t al fè tèl bagay, nou t al fè tèl bagay, men se yon bagay ke fanmi an te fè pou l te ka pwoteje w. Lè li vin di sa avèk homme de Dieu a, homme de Dieu a di konsa, sa k pase? Se la pwoblèm nan ye. Toutotan ke w pa renonse, sa ap toujou swiv ou. Men o non de Jezi de Nazarèt, ke tout bagay la renonse maten an. E sa fè, repantans li enpòtan. Lè w repanti, ou di konsa, mwen anile tout kontra ki te fèt. Maten an, leve sou kanpe, leve kanpe sou de pye w maten an. Nou pral priye, nou va fè priyè de repantans. Gen priyè w ap fè avan ke, wè, next week nou pral pale de mande. Avan ke w mande, gen bagay fò w brize. Gen bagay si w mande l wa jwenn li pral gate. Paske toutotan ke ou pa mande Bondye pou l brize tout vye kontra sa yo, se gade w ap gade, w ap wè lavi w ap fini mal. Se gade w ap gade, w ap wè Ozetazini, ou toujou razè. Ozetazini, w ap travay menm kote a. Ozetazini, w ap fè menm bagay la. Ozetazini, ou nan menm lye a. Men li mande pou sa brize.